Bonswa mes amours yo, kijan nou ye, kijan nou ye, fanatik mwen yo. A son ti vyann mwen fin prepare, m al fon ti legim. A se vyann bèf. Kounye a la mwen fin swe li, mete bè, pat tomat, pèsi avèk ten. Bè, mwen fin byen prepare l, m kite l pou asid la byen antre ladan l, mwen mete yon ti lwil tou. Mwen mete tout sa l gen bezwen ladan l la. M al fè legim. Se konsa mwen prepare ti vyann mwen lè m pral fè legim. Se konsa mwen prepare l, medam yo. Mwen tou met pat tomat, mwen mete bè, tout bagay l ap gen bezwen. Mwen mete piman, piman pike a. Se konsa mwen prepare vyann mwen. Kounye a la, mwen pral mete chou yo, bagay yo, pou yo tou bouyi ansanm avèk li. Epi lè yo fin kuit, m ap retire yo pou m kapab pile yo. Epi m kapab fè legim la. Men se pa anpil legim m ap fè jodi a non. Yon ti bagay mezi fanmi la. Kounye a la, mwen fin mete kawòt, papay avèk kyabech, sa ki rele chou. Gen kèk bagay mwen pa mete ankò wi, paske lè w ap fè li, ou kapab mete meliton, ou kapab mete berejèn ladan l tou. Men mwen pa mete yo. Mwen t al tcheke nan shop, mwen pa jwenn. Paske ou konnen moman evènman sa, moun yo pa kite anyen nan shop. Sèl bagay mwen mete ladan la, e sèlman chou avèk papay, kawòt, men m ap mete legim tou. Legim ki deja nan bwat la, ki deja nan kyann, se li menm m ap itilize. Legim ki vini nan mamit yo, se li menm m ap itilize. Se legim spinach sa m ap mete ladan l. Sa se yon gwo bwat li ye. Lè m pral pile legim yo, epi m ap tou vide l ladan l tou. Paske li son legim ki deja prepare, mwen pa bezwen mete l nan sa. Se lè m pral pile legim nan, lè m fin pile legim nan, epi m ap tou vide l ladan l. Epi tou, vyann mwen itilize se vyann bèf. Se vyann bèf mwen itilize pou m kapab fè legim nan. Konsa tou ou ka itilize plizyè bagay. Ou ka mete krab. Mwen renmen lè fèt avèk plizyè bagay tou. Ou kapab mete krab. Ou kapab mete lanbi. Ou kapab mete kribich tou. Sa ou bay legim nan plis fòs toujou. Vyann bèf la bon tou pou fè legim avèk li. Mwen renmen krab anpil nan legim, men isit li vrèman difisil pou jwenn bon krab Ayiti a. Se plis sirit moun yo itilize pou yo fè legim. Se konsa nou prepare legim nan. Mes amours. Kounye a la, m ap pral mete l bouyi, m ap pral byen toufe li avèk yon sachè, m ap mete yon ti sachè sou li. Lè w ap fè l, ou vide yon ti dlo, m pral vide yon ti dlo sou li. Pafwa vyann nan konn pa rann anpil dlo. Li konn pa rann. Vyann bèf yo konsa yo pa rann twòp dlo, e plis chicken yo ki rann dlo. Pou ti bagay sa, viv sa yo ka jwenn yon ti dlo. Pou yo kapab bouyi, pou yo kapab kwit, pou vyann nan pa brile. Ou mete yon ti dlo sou li, apre sa ou byen toufe li. Epi lè bagay yo kuit, w ap drese yo, epi w ap pile yo. Lè m fin pile yo, m ap vide, m ap met legim nan ladan l. Epi m ap rache kawòt yo, m mete kawòt yo nan sòs la. M ap rache kawòt yo apa m mete nan sòs la. Epi lè m fin pile papay yo avèk chou yo, epi m ap vide bwat legim nan ladan l. Epi m ap rache kawòt yo, m mete kawòt yo nan sòs la. Se konsa m fè l moun mwen yo. Babay. Hello guys, sa se legim nan, m fin prepare li. Li gentan kuit, mwen fin pile li. Mwen te melanje kyann spinach sa ladan. Leaf spinach. Mwen pile yo ansanm. Ou pile tout ansanm. E papay, chou, lè w fin pile tout ansanm. Lè m fin pile tout ansanm, mwen mete kyann legim nan ladan l epi mwen melanje yo ansanm, mwen byen pile yo. Pou tout ka jwenn nèt, mwen byen pile l. Kounya la, sa se vyann nan. Mwen t ap kite l pran yon ti koulè. Epi apre sa, m mete yon ti dlo ladan l. Yon ti dlo tou piti. Se pa twò anpil dlo. Paske w konnen legim nan m pral mete ladan l. M ap kite l pou l byen bouyi. M pral mete yon ti bè ladan l ankò. Avèk si l manke kèk ti bagay magi. M pral mete ladan l. Epi apre sa, m ka mete legim nan ladan l. M ap kite l fin byen bouyi. Mwen t ap kite l pran ti koulè avan, avan m mete dlo a ladan l. Li te cheche premye dlo li t ap bouyi a. Kounye a la, fanatik mwen yo, mwen sot mete ti sa l gen bezwen, kawòt. Si l manke yon ti magi, yon ti bagay anplis. Ou fin byen mete l nan sòs la. Pou sòs la gen bon gou. Avan ou mete legim, ou kite l fè yon ti bouyi avan ou mete legim nan ladan l. Epi tou lè n ap bouyi, lè n ap fè legim, si vyann nan e pa yon vyann sale li ye, si nou pa achte l tou sale, tankou sa mwen pa t achte l tou sale non, se yon vyann bèf li ye. Nou kapab simaye yon ti disèl nan vyann nan avèk sitwon, nou kite l fè yon bon ti tan nan disèl la ak sitwon an avan nou netwaye li, pou nou arive lave l avan pou nou chode li, pou disèl ka byen antre nan vyann nan lè se legim nan pral fè, paske si nou pa fè sa konsa, Disèl p ap antre nan legim nan e legim nan p ap gen bon gou. Se konsa pou nou fè l. Mete sèl nan vyann nan avan. Byen sale li. Avèk sèl, avèk sitwon, rache yon ti zonyon, simaye sou li. L ap vin ba w yon ti gou vyann sale. Lè w fè sa, rache yon ti zonyon sou vyann nan, vide sitwon, sèl, epi kite l fè yon bon ti tan nan vyann nan. Avan w kouri al lave li pou disèl ak sitwon ka byen antre ladan l. Lè se legim w ap fè, paske fò vyann nan gen bon sèl pou sèl kapab antre nan legim nan. Se konsa nou fè li, medam mwen. Yon bon fanm ayisyèn ki konprann e ki gen 6 dwat. W ap konprann sa m ap di a. Kounye a la mwen fin mete legim nan. Kounye a la m pral toufe l pou l ka byen gonmen. Pou legim nan ka byen dristè kò l ladan l nan chodyè a. M pral byen tou, m pral tou fè fèmen li, met tèt la sou li. Legim nan ka byen lage kò li, li ka byen sonmen. Se konsa nou fè l. Konsa nou fè l. Se konsa nou fè l. Èske nou wè? M pral fèmen li la pi byen lage kò l nan chodyè a. Petèt si l manke yon ti bagay ankò, M a mete l, men lè w byen met sèl ladan l, ou byen sale vyann nan avèk sitwon, ou kite sèl byen antre ladan l avèk sitwon. Epi w rache yon ti zonyon sou li ankò. Li ka ba w yon ti gou vyann sale. Kounye a la, lè w pral fè legim nan, ou pa bay nan twòp kòve ankò. Depi vyann nan pa gen bon sèl la, legim nan ap manke gou. Fò vyann nan gen bon sèl. Ou kapab ede w avèk legim nan. Fò w byen sale vyann nan avèk sitwon, disèl, epi w rache yon ti zonyon sou li, li ka ba w yon ti gou vyann sale. Se konsa mwen fè l, fanatik mwen yo, ebyen m ap voye n ale. Rete avèk Bondye, ke Bondye beni nou. Babay.